Imajine w, m ap vin sot travay sou bekàn, gade pou w wè. Wè li? Nan lari. Èske w konprann? E ak tout kyetid, san pè, san krent. E mwen di Bondye mèsi. Èske w konprann? E m pa nan peyi m non. E ou konn sa ki tris lan? Peyi m, kote m fèt lan, ki ban m nesans lan, mwen pa ka fè sa m ap fè a la. Nou wè li? Mwen sot travay, m p ap montre m gen bèl machin, men m ap montre w kòman ke mwen santi mwen ere. Petèt ke ou menm, se yon bèl machin pou w genyen pou w ta santi ou ere. Mwen menm m pa bezwen bèl machin nan, paske lesansyèl, mwen genyen sa yo rele sekirite de pè. Paske m ka sikile fasil. E se sandout, si m ta poze w yon kesyon, nan moman kote w ap viv la, ou menm k ap gade m la a, e ou ta di m ke w gen anpil pwoblèm. Si m ta mande ke nòmalman ki youn nan pwoblèm ke w ta renmen pou w rezoud, pou w ta santi ke nòmalman ou ere, se kisa l t ap ye? Fè m konnen sa nan yon kòmantè. Mwen menm, e mwen pa gen lajan, men m di Bondye mèsi, m ap travay, mwen sot selebre 1 an nan travay mwen. Sa a se yon siksè ke li ye. Antanke yon ti nèg ki sòti Ayiti, donk ou rive yon kote w ap travay nan yon enstitisyon, e ou se sèl moun ki etranje ladan l, e m p ap ba w manti, ou fè respè w jiskaske yo rekondwi w ankò. Sa a se yon respè ke li ye. Konbyen nan nou la a ki ta rive nan yon travay ki t ap mache avèk disiplin? Dabò, pou m arive fè respekte m e etabli, m kapab di prensip mwen, fè yo renmen m, se prensip disiplin. M aplike disiplin. Epi non sèlman mwen swiv règ, m pa rantre nan afè moun, afè moun pa regade m, mwen jis fè travay ke yo ban m fè. E apre sa, chak jou, mwen travay pi plis pou m amelyore, pou m mete sou sa ke m pa t genyen, paske w ap ansenye yon lang ki pa lang ou. E m kapab di ke non sèlman e kote m ap travay la, li ede m de manyè finansyè, paske mwen jwenn posibilite pou m antre pen nan kay la, pou m bay madanm mwen kòb, pou m peye kay mwen, e pafwa mwen menm arive fè jès bay fanmi m. Mwen di Bondye mèsi. Donk, ou menm ki vle kite peyi Dayiti, m pa konnen kote w ye, ou vle kite Sendomeng, èske w gen yon objektif? Paske se pa kite peyi an ki enpòtan, men se kisa w pral fè aprè lè w fin kite peyi an. Mwen menm, ou wè m ap viv Meksik, jan m toujou di l, èske Meksik se yon kote ke m renmen? Bon, non, mwen m vin renmen Meksik. Le poukwa, Meksik ban m fanm. Mwen pral gen 5 an avèk madanm mwen. E m ap fè istwa nan peyi Meksik, m ap fòme jenerasyon. Donk, mwen vin renmen Meksik. E pandan m ap pale avè w la, m vin son referans, m vin yon referans nan peyi Meksik. Men, lè m te, m pa t gen objektif pou m te kite peyi an swa pou m vin travay, tankou jan nou tout la gen objektif pou n vin travay, travay. Men se kòmsi ke nòmalman travay, kòman, nan ki kote? Ki pwofesyon? Dayè, pou al travay nan yon enstitisyon, kèlkeswa kote ou pral travay lan, premye djòb l ap ye, se yon djòb enfòmèl ke l ap ye. Le poukwa, se paske nòmalman, ou pa pitit tè la. Ok? Ou pa pitit tè la. E ou pa gen eksperyans. E le pli souvan, nòmalman, li difisil pou yo aksepte w. E pafwa, anpil nan nou, nou gen strès, nou pa konn kòman pou nou jere strès. Pafwa, nou pa ka etabli nou. Donk, e se yon siksè ke l ye pou mwen. Men ou menm, ki gen objektif pou kite peyi Dayiti, ki kite Repiblik Dominikèn, mwen ta swete ke ou pa panse menm jan avèk lòt moun ki kite, men ki te kite Ayiti, ki ale Chili jounen jodi an, ki fè 5 an Chili, aprè ki detwi sa yo te genyen, ki pran raje, yo bèt, yo depanse tout sa yo te genyen, epi ale Etazini, nan moman m ap pale avè w la, si m ta mande kisa yo reyalize, yo p ap ka ban m yon repons siyifikativ. Èske w konprann? E moun ki te Brezil, ki depanse tout avwa yo, ki te fè 5 an yo gen pitit, ki pran raje an, ki pran imilyasyon, poukisa pou y ale Etazini, gen 2 zan Etazini, si m ta mande yo kisa yo reyalize, yeah, apa de show off, èske w konprann, montre bèl peyi, paske kote w te a te gen bèl peyi, men kisa w reyalize an tèm? Donk, èske w gen yon vi nòmal? Lè m pale de yon vi nòmal, yon moun k ap viv tankou yon sitwayen, ou ka bay tèt ou sa w vle. Jodi a la ou di konsa ke nòmalman ou bezwen rilaks, w ap rilaks. Ou pa pral travay, ou pa pral travay. Oubyen dimwens ou ka di ok jodi samdi an la m pa pral travay. Donk, èske w kapab fè l? Donk, e se la ke nou ye. M ta swete ke ou menm k ap kite, ki gen pou kite peyi an, e kòmanse, si w pa t gen objektif, kòmanse avèk sa. Ou menm ki gen pitit, ki gen madanm k ap kite dèyè, panse avèk yo. E ou menm ki gen madanm, w ap kite dèyè, panse avè yo. Ou menm ki gen mari, panse avè yo. Mèsi anpil, non pa m se 100%. Si w te renmen videyo a, like, pataje l. One love.